Yeah, yeah. M salye tout fanatik Kemboy Production. Jodi a la n ap fè yon ti repoze, konprann? Menm ke nou poko lage, paske etchèmay la e konsa li, yon lè pou poze, yon lè pou frape kif kif. Paske gen de bagay ou bezwen reyalize, fòk gen seryezite nan tout sa w ap fè. Ti mesye, kòm m wè, sa toujou fèt, toujou gen anpil pale anpil, gen anpil rimè. Men ti mesye, nou sonje tout lè m ap frape pòt nou nan maten pou m al pote nou ranson ke nou pral nan tounaj. Tout sa k ap fèt yo, nou toujou vin pa wè anyen de la. Nou plis apiye lè yon moun gen matirite ke yon lòt k ap fè yon bagay pou nou ba l plis enpòtans. E mwen menm, menm ke se grès kochon k kwit kochon an, men toujou bat pou nou fè efò pou nou rive la, bagay sa yo. Gen de fwa, lè pou n al nan tounaj, nou sou, demen si Dye ve, nou fè kòmsi nou pa ka vini. E lè lòt moun rele nou, nou pa janm sou pou yo, paske lè sa, gen yon pwen avanse, paske gen youn ki plis avanse ke lòt. Epi ti mesye, se pa sa, game nan se talan w, respekte talan w, konn sa w ap fè a talan w. Nou menm, m te vin pran konsyans, m te vin di konsa, menm ke m pou kont mwen, m ap toujou ka mete vwa m an priyorite, kòm m reklame tèt mwen kòm yon atis k ap vanse pi devan. Ti mesye, lè nou bòykote yon moun, e lè sa nèg la fè plis efò pou li frape kif kif nan HMI la. HMI la menm ke wè pa gen aktivite, se grès kochon k kwit kochon. Ann pran egzanp, si yon nèg ap fè de twa jou pou l ap travay pou l fè siksè a vi l, se yon lòt bagay. Nou pa bò kote nèg la, fò chonje tout lè nou pa t ka kenbe tèt nou dwat devan kamera. M te toujou la pou m t ap mete nou nan yon pozisyon pou nou respekte yon prensip, yon kameramann, yon prensip, yon moun k ap filme, yon prensip, yon moun k ap kanpe devan sosyete, men ki jan pou chame piblik lan. Mesye, lè nou wè yon bagay k ap fèt, menm ke mwen, mesye, mwen menm a madanm mwen nou pèsevere pou nou fè yon bagay, li te mete nou de, nou te jwenn yon moun ki met kamera sou nou, nou menm, n ap chache fè hit pase nou menm, pase hit pa nou an, se nou menm ki konn, pase nou gen e talan pa nou k ap rive, ou konprann? E sa m di nou ti mesye, e tchanmay la pran konsyans. Lè yon nèg ap fonksyone avè nou, fò nou pa nan bòykote nèg la poutèt yon lòt moun ki avanse ke ou. Gen moun nan depi l gen yon ti mwayen, nèg la ka ba w wonm, li ka ba w bwè. Poutèt sa n ap imilye yon lòt pou li. Men, lèske moun nan vle fè yon pa an avan, nou pran pòz se moun nan ki te se moun nan ki t ap mal kanpe avè nou nan mal jere avè nou. Epi nou pa gen konsyans lè moun nan te vin ap chache nou pou tounaj, nou fè espre n ap mawon kò nou, n ap di nou pa kapab, nou gon bagay nou pral regle, epi nan pita nou fè tounaj pa nou. Nan pita n al sou lòt gwoup la nou fè tounaj pa nou. Ti mesye, pa gen fòs kote la. Tande mesye, pa gen fòs kote la. Epi di yon bagay, ekri yon bagay tou ki ka fè sans a vi a. Pase pran vi w mete l chita mesye fanatik Kemboy Production yo. Sipòte Pè Nono pase Pè Nono, Pè Nono l deja ye pase mwen m ap toujou ka kanpe. Plek plek plek. Salye tout moun. Ok, mèsi pou ti konsèy sa. A tout fan, a tout fanatik. La m fè yon kouche la baz. M fè yon repoze la. Stati YouTube. Baw.